tonton, ou chita la w ap li lekti w? Kèt, mesye, bon, kòman w fè sòt konsa? Dat m ap goumen avè w pou m aprann ou pale. Kòman m ap li lekti a? Epitou, kote w te ye? An, m te dèyè bò kay vwazin nan, tonton. Ou konnen l te pase dèlko, m te pran laptòp, radyo, telefòn. Bon, m chaje tout bagay nèt, tonton. M chaje tout nèt. Epitou, m te al bay yon nouvèl tou, m te tou ret fè yon ti gade nouvèl la. M wè prezidan di konsa, l ap bay kouran 24 sou 24. Ala vòlè bay manti, papa! Timoun ou ye wi. Timoun pa demanti granmoun. Ou pa konprann sa l di a, pa pale. Ou sòt, ou visye, epi pou kounye a w lage nan demanti granmoun. W ap mouri wi. Bon l bay manti vre tonton. W ap mouri. Lè l di kouran 24 sou 24 la, se konprann ou pa konprann. Sa vle di le 24 nan chak mwa, l ap bay kouran a 24 è. Kou l fè 24 è, in, li pran l. Kot sa w pa konprann la? Ok tonton, m ale.